Medam mwen yo, piga n janm aksepte rete ak on gason k ap leve men sou ou, sou pretèks ke li ka chanje, sou pretèks ke w renmen l anpil e ke w pa ka kite l. Pa rete nan relasyon esklavaj, paske pèsonn pa gen dwa bat pèsonn. E depi nèg la fini pa abitye ba w kou, on lè li ka mennen w nan simityè. Pa rete nan yon relasyon konsa. Pa pran chans foure tèt ou nan relasyon kote ou konnen nèg la gen fanm pase fanmi, sou pretèks ke pa gen gason ki fidèl. Ekskiz sa a pa bay tèt ou l paske li pa valab. Ou konnen ke gen gwo danje lè yon fanm chaje fanm, lè yon nèg chaje fanm, ok? Ou menm ki mennaj prefere a ou ka viktim. Donk, si l renmen w vrèman, gen sakrifis ke l ap fè pou ou. Pa janm kouri al ansent pou yon nèg ke w renmen e ki pa renmen w. Pandan ke w met nan tèt ou depi w ansent pou li, l ap rete avè w. Menm si w ansent, depi nèg la pa vle w, sa pa ka fè l rete avè w. Lè sa, ou pral fè yon timoun, e timoun sa pral soufri de prezans papa li. Ok? Pa pran chans fè sa. Pa janm dezobeyi paran w, pa lennmi ak fanmi w pou nèg. Paske anpil fwa se menm nèg sa ki pral fè w pran wont pi devan, devan fanmi w ak zanmi w. Pa janm kouri kouche ak yon nèg paske l di w l ap marye avè w. Se yon moun tankou w li t ap chèche. Medam, fòk nou pridant. Pa janm dakò pou mennaj ou filme w pandan w ap fè lanmou ak li. Si relasyon an ta vin kraze, li ka sèvi ak sa pou l manipile w jan l vle. Avèk videyo sa, li ka menm arive sal imaj ou, li ka sal idantite w. E lè sa, ou ka pèdi dignite w, paske w pa janm konn kiyès ou ka vin ye nan sosyete a. Gen de bagay piga w janm fè l pou yon gason. Pa janm joure ni meprize yon nèg k ap koutize w. Paske gen anpil gason lè w joure l, li ka fè w mechanste. Li ka fè w renmen l san w pa t vle. Li ka menm fè w rive nan kay avè l san w pa t janm vle. Paske gen anpil nèg deyò a, yo malfektè. Ok, piga nou janm joure gason. Medam, swanye langaj nou. Aprann konn kòman pou nou pale avèk yon nèg k ap file nou. Menm si nèg la p ap file nou tou, gen bagay fòk nou pa di moun. Kèlkeswa moun li a, fòk nou pa di l. Paske bouch ou ka kondane w. Pa janm kite lanmou ou gen pou yon nèg fè w fè de bagay ki pa fè w, ki ka fè w pèdi dignite w. Yo toujou di lanmou gen limit. Gen moun ki di lanmou pa gen limit, men gen moun ki di tou ke lanmou gen limit. Limit lanmou, se dignite ke l ye. Gen bagay ou pa ka fè nan non lanmou, si w ap pèdi dignite w, ou oblije pa ka fè l. Medam mwen yo, m ap mande nou pou nou trè pridant, mete nou sou men nou, mete tèt nou sou zepòl nou. Gon seri de bagay pou n pa fè yo pou gason. Gon seri de bagay ou fè pou yon nèg, imedyatman w fè l, li gentan mete nan tèt li ke w p ap janm ka madanm li. Pa pran pòz bon kè, pa koute kè sansib nou, pou lè l di nou fè yon bagay ki ka sal dignite nou, pou nou fè l. Reflechi, mande konsèy, toujou pale. Se tout sa ke m te pote pou nou jodi an. Mwen di mèsi a ou menm ki gade videyo a. Mèsi, yon mèsi espesyal a tout abòne m yo. E ou menm ki poko abòne, m ap mande w abòne, ou p ap regrèt. Pataje videyo a, kite kòmantè. Kòmantè a se sèl mwayen ke nou kapab kominike avèk mwen. Babay, mèsi.